Jodi a mwen tounen back avèk yon lòt ti videyo pou nou guys. Videyo jodi a, mwen pral montre nou 2 ti pwodui. 2 ti pwodui. 2 pwodui sa yo li bon pou bouch ou. Tande, pou bouch nou. Sitou pou medam ki renmen mete fa yo. Medam ki renmen k ap fè jounen avèk yon fa nan bouch yo. Mwen vin prezante nou 2 ti pwodui sa yo. Nou tande? 2 ti pwodui sa yo k ap bon pou bouch ou. Lè w fin mete fa nan bouch ou, epi gen moun ki gen, lè yo fin retire fa nan bouch yo, yo toujou gen po bouch yo k ap dekale, gen moun ki gen bouch fann, sitou nan epòk fredi, kòm fredi a pral antre la, kòm fredi a talè l pral antre, men pwodui sa yo l ap bon pou yo. Se 2. Se yon ti mask avèk yon lòt ti lipstick. Li tankou yon mask tou paske, li tankou yon mask tou paske ou pa sèlman, ou pa ka itilize kankou pou di w ap mete l pou sòti, se sèlman le soir. Lè w fin retire fa nan bouch ou, oubyen w te gen yon glòs ki te tache, sitou moun ki renmen met ti glòs avèk ti bagay klere yo, sitou ou fè jounen nan lari, w ap travay, oubyen w ap sòti ou fè jounen 3, 4 è tan, lè w vini le soir, ou ka itilize lipstick lan pou dòmi. Men, yo pa mete l kankou se bagay pou sòti ansanm avè l. E pa yon glòs ou ka sòti. Sèlman, pou mete l nan bouch ou, konnen lè w ap dòmi le soir, ou p ap pale, ou pa nan fè anyen ankò, e dòmi w ap dòmi, li jis ap travay bouch lan pou ou, pou si bouch ou t ap dekale, si bouch ou te pete, kankou nan epòk fredi, gen moun ki toujou gen ti bouch yo k ap fann, menm lè e pa epòk fredi, men bouch mwen te konsa, gras a Dye, li pa konsa ankò, li paske li ede m anpil, anpil, anpil. Ok, anvan m ale pi lwen, m ap di tout moun ki deja abone avèk chanèl la, yon gran mèsi, mèsi, e ou menm ki pral abone avèk chanèl la, m ap di w byenvni, byenvni. Ok guys, mèsi. Pa bliye pataje videyo yo, pa bliye si ou te renmen videyo sa, ou t ap gade videyo a, pou ban m yon like, pa bliye, pa bliye lage yon kòmantè pou di m èske w renmen videyo a, kisa w panse de ti pwodui sa yo, èske w te deja sèvi avè yo deja, oubyen si w poko sèvi avè yo, fè m konnen, ok guys? Premye sa m ap montre nou, men sa m ap pale nou an de mask lan, men kòman l fèt. Li bon, vrèman bon guys, li bon anpil, anpil, anpil. Lè w mete ti mask la nan vizaj, nan bouch ou, li chita nan, ou wè jan fòm li fèt lan, jan fòm li fèt sou desen an, e konsa li ye, e konsa, on kon ti bagay glè li ye. Ou jis mete l nan bouch ou, si w ap fè, si w ap fè 2, 3 minit ansanm avè l, sa pral depan de ou menm, men menm si m gen dwa mete l, m fè 5 minit ansanm avè l, m p ap fè plis tan. M ka fè 5 minit, 3 minit, 2 minit, sa pral depan de ou menm. Si w pa prese, kòm se lè ou pral dòmi sèlman, ou pa tèl, ou pa, e pa yon mask w ap tèlman gen bezwen chak jou, chak jou pou mete l. Pa semèn ou gen dwa fè l 2 fwa. Sa pral depan de ki eta bouch ou ye. Ou gen dwa fè l pa semèn 3 fwa, 2 fwa, sa pral depan de ki eta bouch ou ye, ok? Men lipstick lan, ou ka mete l chak swa lè w pral dòmi, ok? Kòman li fèt? Jan w wè l ye sou desen an, e konsa li ye anndan ti sachè a. Pa egzanp, m gentan gen youn ki ouvè, m ap montre nou sa ki ouvè a. M ap montre nou kòman li ye, men kòman li ye. Lè w ouvè l, lè w ouvè l, li konsa. Ok? Li konsa. Men ti glè a, sa se li menm. W annik leve l konsa. Men ni. Nou wè kòman l fèt? Li gen yon ti dlo ladan l. Epi, kòm m gen glas nan bouch mwen, se jis montre m ap montre nou. W ap annik pran l, vake l nan bouch ou konsa. Konsa. Ok. Se konsa ou mete l nan bouch ou. Oh, gade. Oh my God. Montre nou ti lipstick lan. Men kòman li fèt. Li piti anpil. Li piti, guys. Li piti, epi li pa tèlman gen anpil ladan. Wè, men kòman li ye. Pa tèlman gen anpil ladan. Ti pitit mwen an vini, m pa konn si li p ap gate videyo a. Men li la. Men kòman li ye. Men kòman ti lipstick lan ye. Li vrèman, ah, se lanj. Men kòman li ye. Li fè ti bouch ou, ti po bouch ou swa soup. Li fè ti po bouch ou swa soup, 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 soup. Se kòmsi li netwaye po bouch ou. Si po bouch ou t ap dekale, si po bouch ou t ap fann, li ranje l. Li vrèman efikas. Ti lipstick sa w ap gade la, li vrèman bon. M pa regrèt m te achte paske m gon bon bagay. M jwenn yon bon bagay e m pa regrèt. M ap achte, m ap achte mete la pou lè m gen bezwen. E si w ta enterese tou, fè m konnen nan seksyon kòmantè la, ok? Epi lòt pwodui mwen pral prezante nou ankò, li soti nan Molly Hair Store, mollyhairstore.com. M te voye yon konplè woz montre m pou m te ka fè pwomosyon pou li, guys. Ti konplè yo bèl, yo pa vann chè, yo bon, gen koton, gen sa menm, e pa ou wè twal sa, w ap gade la li elaji, li vrèman stretch anpil. Nenpòt gwosè ka mete l, sa se yon medium, li voye ban mwen, sa yon bout pantalon. Sitou pou summer a, pou pantalon an ti jan twò gwo pou mwen, men m pral mete l nan videyo a lè l sou mwen pou montre nou kòman yo ye. Yo vrèman bèl, e pa sèl, e koulè sa l te genyen, li te voye l ban mwen pou m te ka fè pwomosyon pou li. Si w enterese, w ap jwenn lòt bèl konplè, e m ap mete de twa tou pou nou, pou nou ka wè yo. Yo vrèman bèl, guys, yo bèl. Gen sa menm, twal kolan li ye, men twal kolan ki di an. E pa twal kolan ki swa, swa, swa a, men li vrèman bon, guys. Li vrèman bon pou pri an. Li vann yo 25 dola. Si w enterese, m ap mete sit la ba deskripsyon an. Si w enterese, m ap mete l pou w ka al gade sit la. Li gen cheve, li gen cheve, bèl ti perik ladan l. Li gen bèl konplè, bèl bagay, guys. Nou p ap regrèt e bagay yo bon, yo pa vann chè. Yo pa vann chè, bagay yo bon. Nou, si nou enterese, ale sou sit lan, bote tout sa nou gen bezwen, n ap jwenn, nou p ap regrèt. E twal yo bon, e pa vye twal bagay. Kankou k ap fè w 2, 3 jou, li bon. On bon twal li ye. Bon, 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 bon twal. Lè l voye l ban mwen, wow. Twal la bon. Twal la bon, m ap mezire l pou nou pou m ka montre l kòman li ye sou mwen nan videyo a, ok? Ok guys, se la m ap mete fen a videyo a. Pa bliye pou nou pase nan mollyhairstore.com pou al pran ti tèt konplè pa w la, pou pran perik pa w la. Epi w a di m sa ou panse, ok guys? N ap wè nan yon lòt videyo ankò byento. A plus! Bye!